Nou fè 2 zan la, e pa diri non. 2 zan, se diri sa nou t ap tann, nou t ap gentan mouri wi. Ou pa konprann? Nou pa satisfè de sa k fèt la? Non, sa se yon blòf li ye. Aye pou kase mouvman mobilizasyon an, e sa fè m mande tout militan, tout militan, kèlkeswa kote ou ye a, nan kèlkeswa Solèy, Lasalin, Bèlè, Fò Touwon, Tokyo, e pou nou kanpe danbang pou di misye konsa, Abraham 17 a se la se nou menm, nou bouke pase mizè. Si w ap gade byen jounalis sa, voye je nou gade yon pèp pou nou wè. Èske pèp sa li menm ka toujou ret nan mizè anba zèl Jovenel? Hein? Èske Jovenel la se yon prezidan konpetan li? E sa fè nou di nou menm, nou pa nan bagay mouvman diri, Jovenel ap vin kase machwè nou la bagay diri a la, nou pa ladan l nou menm. Paske nou di, libète ou lamò, grenadye alaso, sa ki mouri n ap vanje yo. Randevou a pa lòt kote ke se sou beton an li ye, nou pa kwè nan diri, nou pa kwè nan mayi-moulen, nou pa kwè nan pwa, nou pa kwè nan lwil, nou pa kwè nan valiz, e menm nan dyaman la nou pa kwè ke depa Jovenel Moïse nan peyi a, pou l kite peyi a paske nou menm nou soufri twòp, pitit nou pa ka al lekòl, nou pa ka manje, nou ap mouri grangou, y ap ba nou bal, y ap ba nou gaz, y ap fè represyon sou pitit nou, y ap fè kadejak. Gouvènman Jovenel la bay tout bagay yo nèt ou konnen an, menm bayakou l bay. Se pa le moman peyi an vin cho, le moman bagay yo vin yon jan e katastwòf nan peyi an pou jwenn yon ti grenn bagay pou prezidan pral di konsa ke li pral fè yon ti grenn bagay pou pèp la. Mwen menm sa m ap mande depi davans moun nan antre e pou l pran swen pèp la nòmal, ou konprann? E sa m ap mande la li menm, li kòmanse twò ta kounya la. E le moman tout moun leve kont ou, la ti grenn diri an vrèman vre, li se kèlke vè nan vant yo, men se pa yon bagay, paske gen timoun la k ap soufri. Bon gen moun ki pa menm jwenn li menm. Jodi a la nou konpak la. Paske nou ap gade maskarad ki vin fèt la, nou p ap jamè tolere l, paske se nan objektif pou kase mouvman demen an. E nou klè jodi a, nou kanpe e nou fè apèl avèk tout lòt baz nou yo, Kafou Vensan, Site Solèy, Ti Rivyè, Sat, Ri Janmen, pou ke nou bloke la, pou ke nou fè nèg yo tounen avèk rès manje a. Poukisa nou pa gen pwoblèm? Si se yon bagay yo te konn fè deja, nou pa gen pwoblèm pou ke sa ta fèt. Men, lè n ap gade, nou wè atchou, on nèg k ap mache touye moun nan tout peyi a, nou wè la, avèk Simon DL, nou wè se on montaj, se pou nèg yo ka kase mouvman. E nou klè, nou mande ba anwo, ba anba, vis delege Tchoul, vis delege de Bay manje, pa bay manje, komin, mouvman p ap kase demen maten. Bay manje, pa bay manje, mouvman p ap kase demen si Dye vle. Nèg lameri sa, nou pa konn lameri a, lameri a pa egziste pou nou menm. Paske lameri a pa ba nou sèvis. Dayè, nèg sa yo, Isney Frédéric menm, li gen kòb ri Jèmen an nan men li manje deja ke nou pral fè arete trè byento. Nèg sa yo nou pa konnen yo paske yo pa konn nesesite nou. E pa jounen jodi a pou yo konprann pou yo vin bay manje. Kesyon manje a, pèp la nan grangou sèt. Nou bezwen manje a, manje a se nesesite, men se pa afè pa nou nèg yo ap regle. Nèg yo ap regle afè pa yo, sa pa afè pa nou. Sa e biznis pa nèg yo, manje pa manje, nèg yo prale kanmenm. Sa y ap fè pa nèg yo ap regle la. Jounen jodi a, nou menm endinye yo, nou pa gen pwoblèm manje. Nou pa gen pwoblèm diri. Aprè 22 jiyè jounen jodi a, nou pa gen pwoblèm sistèm e se Jovenel ki reprezantan sistèm nan. Jounen jodi a n ap di nèg yo, diri sa pa enterese nou. Bay nou nou menm, endinyasyon nou se pou Jovenel. Kite tèt palè nasyonal pou di ke pou l al nan prizon. Lyon yo, lyon yo detèmine, lyon yo detèmine. Aba meri Site Solèy sa, ou pran gang ki anndan la. Se Jovenel kite peyi a. Pou Jovenel ale. N ap di Isly Frédéric, lè nou fin voye Jovenel ale, n ap pase pran l paske kòb Rigène ki nan men l lan, kòb tè nwa ki nan men l lan, n ap fè arete l pou li. Aba Jovenel! N ap tann diri, nou grangou. Nou grangou, n ap tann diri, lavi a chè pou nou. Mwen gad gwosè vant mwen, m ap pase mizè dèyè yon ti sak diri. Sa vle di kisa pou ou? Nou grangou, nou grangou. Ou satisfè de jan yo bay li a la? Non, mwen poko jwenn li non. Mwen poko satisfè, mwen poko jwenn li. E vre? Ou di yo pa bay anyen men yo bay. Yo di yo bay 2000 sak diri la deja wi. 2000 sak diri. Se pa yon ti sak moun ap bay la, sa pa anyen, sa pa sa pa ka fè anyen pou moun. A di nou gen pi gwo pwoblèm pase sa, sa? A gen pi gwo pwoblèm pase sa. Ki pwoblèm nou pa egzanp? Pwoblèm kay nou pa ka peye. Pwoblèm kay nou pa ka peye. Lekòl, timoun pou voye lekòl, pwoblèm kay. N ap peye kay byen chè, manje byen chè, n ap peye. Wè mizè moun ap pase pou jwenn yon ti manje. Ou vin dèyè manje a vre men men gade mizè y ap ba w. Y ap ba w kout baton e y ap pouse w. Bon, pou yo ba w ti grenn manje ankò, y ap mande w pyès. M pa konn si se nan eleksyon m pral eseye vote m pral vote. Bon sa. Ki sa k yo di gen nan machin nan genlè ap bay chak moun yon gode. Yon gode? Genlè sa. Konbyen sak ki gen nan machin nan? Yo di m 15 sak ki gen nan machin nan. 15 sak? 15 sak. Ki rete pa gen ankò? Yo di pa gen ankò men jije m byen gade la m wè tout machin sa yo m wè yo plen diri mwen menm. Grangou. Ou grangou. Y ap pot diri ba ou la, se sa? Oh, mwen menm mezi diri a menm pa ka jwenn. Se peze y ap peze m la mwen menm. Peze y ap peze m, se diri a m bezwen. Mande kòman, m ap mande diri, diri pwa, lwil, tout bagay nèt. Kote pou m